Twa bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou tout gason, men yo p ap di w sa. E sitou ki vrèman ra pou jwenn nan yon fanm. Tande m ap tou di w, si w yon fanm ki gen twa bagay sa yo nan li, kenbe l di, paske yo pa fasil a twouve. Coucou la famille, m espere ke nou anfòm, nou avèk la bèl ou nou yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Lè w fin tonbe sou videyo sa, pa kenbe l pou kont ou. Abòne si w poko abòne, pataje videyo. Twa bagay sa yo se kisa ke yo ye? Premye sa ke nou pral pale, se gen yon fanm ki pa jennen pou l mande l fè bagay. Gen yon fanm ki santi ke se nòmal, li alèz, ke si l anvi, li avanse, li rapwoche l de mari li pou l di ke ya bebe m anvi w, m anvi sesi, m anvi sela. E li ra nan fanm ayisyèn. Dayè, yo fè nou konprann ke li pi fasil, malgre w wè fanm sansib pou kòb yo, pou fanm nan ba w bous li, ke li di w li anvi fè bagay. Malgre m pa ka kwè yon bagay konsa. Se yon nèg wi ki di m sa. Se yon fason pou mwen vin di nou, medam, gen anpil nan nou menm ki just panse depi nou fin marye, tout bagay fini. Depi nou fin marye, batay la fini. Non, batay la pa fini. Pa egzanp, mwen menm mwen gen gang mwen. Lè mwen di gang nan, yo pa moun k ap touye moun non. Souple. Ki vle di madan marye. Kèk madan marye ki pwòch mwen. Ke nou menm, ou konn kisa nou di? Slogan nou se, Mon mariage, mon combat. Pou ki rezon? Chak fwa ke ou fè tèt ou konprann ke se kòmsi ke se ou marye, sèt, se yon batay ke ou genyen, se pa yon gè ke ou genyen, sa ede chak jou pou travay sou tèt ou, pou chache konnen kisa patnè w lan ap ret tann de ou. Sispann radòt ke n ap di ke ya, menm si w fè sa l ap twonpe w, menm si w fè sa l ap sesi. Men non, gade pou wè si w ka asire tach ou. Sa pa fò ni cho ni, ou p ap fè l pou moun nan pa twonpe w, ou p ap fè l pou l pa kite w. W ap fè l paske se dwa w, se devwa w. Asi ke, yon fason pou mwen di w ke apwoche, sa fè kè mari w kontan anpil. E menm jan tou l afekte l anpil, lè nèg la konnen nan 365 jou li fè ansanm avè w la, si 52 jou nou fè bagay, 52 jou sa, konnen se li menm ki rapwoche w. E anpil fwa, gen gason menm ki menm jennen pou li mande w paske li konnen ke, ben, ou pa janm disponib. Ou toujou fatige, tou sa l ap mande ke, ou kwè l pa al refize m ankò. Nèg la konn gen anvi, li pa menm anvi mande w pase yon ti moman ansanm avè l. Donk ki vrèman pa bon, medam. Jere sa. Li vrèman pa bon, wè jan m aksantye sou sa, li vrèman pa bon, jere sa. Afè ke w kite se nèg lan tout tan k ap abòde w, k ap mande w cheri an nou fè yon ti bagay, oubyen cheri, ou ka ban m yon bagay aswè a, jere sa. Paske ou menm tou konn gen anvi. Ou menm tou dèfwa fòk ou kwoke nèg ou, fòk ou anbè l di, pandan l ap manje la di, ya bebe, degaje w fin manje manje a, paske m ap bezwen w aswè a la pou yon bon konba, fò w gen fòs. Ou konprann, sa atire moun nan, oubyen ale nan zòrèy li, di l ou anvi l, tou sa, sa atire moun nan. Sa se premye bagay, yon pakèt gason ap soufri de li, ranje pye nou medam. Dezyèm bagay lan se rasire moun nan. Fè l santi l gen yon asirans. Pa bliye 80 pousan reyisit yon gason depan de fanm li. Rantre nan lavi yon nèg, fòk ou ka asire nèg lan sekirite espirityèl. Fòk ou ka asire l ke se sekirite emosyonèl e menm sekirite finansyè. Paske ou la pou ede nèg lan fè ekonomi, ede li pou li avanse, bouste li pou l bay meyè de li menm, pou nou, si nou te nan 1, pou nou monte nan 10. Donk fòk ou ka fè sa. Rasire l pou fè l konprann ya bebe, ou pa yon wobo, ou konn sa? Ou ka pale ansanm avèk mwen. Si yon bagay pa ale byen, e pa bliye ke m se madanm ou, m se epòl ou. Donk si ou pa pou kont ou, m pa vle ke pou ranfème w sou tèt ou, swa paske ou pa ka jere yon bagay, rasire l ke w la. Rasire l ke, ben, li pa gen yon moun la ki la pou jije l. Tout sa l fè, ou jije l. Li vin santi li jennen kounye a, se yon bagay ap pase l pou l rakonte w paske l konnen w pral jije l. Aprann konprann moun nan, aprann tande moun nan, aprann devlope sa ki rele zanmitay, sa ki rele amitye pou moun nan lib pou l di w tout bagay, tout sa k ap pase nan tèt li. Pou ka pi zanmi mari w ke kèlkeswa moun ki te ka nan antouraj li. E sa ap ede w ke nenpòt chanjman ki gen nan relasyon, nèg la ta anvi fè yon pye tchap, pye chat, Pou gentan sou men w pou konprann sa, lè nèg lan pi bon grenn zanmi w. Sa se boul grenn. Twazyèm bagay, ki vrèman enpòtan, aprè sa ki rele rasirans lan, ou sipoze